Oh, Kenay, sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt, zanmi pa m? Bon, konnen nou poze. Oh, mwen bliye non an. Kòman w rele ankò, frè? Bon, konnen a, monchè, e Bouton menm, Bouton. Oh, shit, sa k ap fèt menm, Bouton? Bon, konnen menm, nou poze. Mesye, zanmi pa m, m pa wè w menm non nan kanton an. Ah, monchè, nèg nan lari a, bay, m ap met may mwen. Di m non, ban m nouvèl lòt fanmi yo, bay lòt. Tout moun anfòm, bay yo solo, men tèlman gen sa m pa pran bri, m pa konn kòman. Mesye, sa fè lontan nou pa wè menm non, apa. Ah, ou lage m nèt wi, papa. E pa lage m lage w, Oh, ah, men zanmi pa m, ou pa dwe lage m konsa, monchè. E pa fòt mwen menm, m pa pran lari souvan, bay, konn bay yo. Ah, monchè, m panse avè w anpil wi, papa. On ti jan fòkè, m pa soti fasil. Mesye, sa k regle menm? Sa k fè nou pa. Ou konnen nèg poze nou atè a, nou pa fè bri menm. Ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm non, zanmi pa m, si tèlman prese la, m gen yon zanmi k ap mande pou mwen devan an la, epi anplis nou ap pale apre, papa. Enben, pa gen pwoblèm non, n ap big up menm. Enben, pa gen pwoblèm. N ap bay bri menm. Dakò. Yeah. Misye ka pran kou a. Misye ka pran. Dat m ap tann misye, m pa janm ka jwenn li misye, m gon randevou ansanm avè l, li byen konnen nan koridò sa la m ap jwenn li, m pa janm ka jwenn misye. Waw, pou jan m kòmanse santi m la menn, genlè se ale m pral ale wi menn. Epi avan m ale te m gen yon seri tèks misye sou telefòn mwen si m pap jwenn li, ay genlè misye. Waw! Aktyèlman m poko ka jwenn misye, a. Sa va, Kenay? Mesye! Sa k pase? Oh! Sa k ap fèt menm, papa? Sa k ap fèt menm? Ah, monchè, bon, papa, m ap tann ou men m pa janm ka wè w, m rele w, m pa janm ka jwenn ou. M manke tonbe la. E swa ale m te la. Sa k pase? Sa k pase? Ah, men ou konnen nou la. Monchè, men pwoblèm ki pase. Ah, ou toujou gon pwoblèm menn? No, se pa sa. Ou wè ti dam m t ap pale anba. Ah, ok, ok, ok. Manzè pran telefòn nan. Enten, enten. Men, pran telefòn nan, e pa pran li pran nèt non, li di m prete l, li pral rele papa l. Ou konnen papa l ap vann koko, nèg k ap vann kokoye anba. Ok, ok, mwen, nèg k ap vann kokoye nan koridò anlè a. Egzat, egzat, egzat. Kounye a, misye di konsa li pral rele l poutèt misye genlè malad nan yon pye. Kounye a, li di li pral rele l pou l konn kòman li pase, paske se yon kouzen ki te mennen l lopital la. Sa fè nou pa ka bagay, se sa k fè ou atè w ap rele m, m pa ka jwenn. Men e pa de kouri m sot kouri la. Ah monchè, men nou konn telefòn mwen te sipoze ban m bri mwen, m ap tann ou la, m te pasyante men e sou ale m te ye la. Men sa k pase men, kòman fanmi yo ye? Ah ou konnen nou la nou poze n ap gade. Mwen genlè pa wè Wilcom menm. Wi ah Wilcom menm, m pa gen kontwòl Wilcom menm non non. Mesye oh! Ou Ayisyen, Ayisyen pa nèg pou fè nèg fè byen nèg. Men aktyèlman. M ap esplike w yon bagay. Ayisyen pa nèg pou nèg fè byen. Ou konprann? Ayisyen pa nèg pou nèg fè byen. Men ba yo, lè w pa gen kran siye. Moun pa konn jan w rele. Lè w pa gen kran siye. Tout tenten sanble w. Lè w pa gen kran siye, ye. Pi piti pa respekte w. Lè w pa gen. Toujou fè byen, depi w kapab. Ou pa fè l pou yo, men w fè li pou Bondye.